Bonjou, bonswa tout fidèl entènot Info à la seconde. Ebyen, yon lòt fwa ankò, Info à la seconde te nan lari, kote ke l ap chèche enfòmasyon pou l kapab pataje ansanm avèk ou. Ebyen, jounen jodi a, gen yon ka ki prezante nan zòn Petite-Anse, e nou kapab di soti depi Kafou Abatwa, Kafou Mache Madlin nan, pou rive bò ponp gaz Petite-Anse lan, e se yon katastwòf pa rapò avèk wout lan. Sa vle di, moman sa yo, lè lapli tonbe, e an menm tan tou, lè pa gen lapli, e se toujou yon kaskèt chinwa pou moun sikile nan zòn sa a. Ebyen, lè lapli tonbe, nou konnen ap toujou gen dlo ki anvayi nan tout wout la, e sitou avèk kanalizasyon ki pa fèt, n ap toujou remake dlo toujou nan tonbe, dlo toujou nan wout lan e gaye toupatou. Sa konn vin koz sikilasyon an difisil. Ebyen, de mèm tou, lè lapli pa tonbe, jan nou kapab konstate l lan la, e genyen pousyè ki vrèman egzajere nan zòn sa. Ebyen, pousyè sa yo, yo pa sèlman rete sou lari an, jan nou ka konstate l, gen kay ozalantou, gen mezon yo, ebyen, pousyè yo, yo tèlman egzajere, yo rantre e anndan jiskaske yo anpeche moun yo fonksyone alèz, e sitou nou konnen pousyè se yon bagay ki terib pou òganism nou. E si toutfwa yon moun, alò, chak grenn moun ki rete nan zòn sa a, y ap gen difikilte pou yo viv alèz pa rapò avèk pousyè sa ki genyen, ki egzajere nan zòn Petite-Anse. Ebyen, jounen jodi a, nou rankontre avèk yon difikilte pandan ke nou te sou wout la, ebyen, popilasyon an, oubyen jèn yo ankò ki nan zòn nan, yo pa vle kite sa rete konsa. Ebyen, yo deside pou yo fè yon grèv ou ankò bloke wout, e pou mande Leta pou pase men, pou mande Leta pou fè travay ki dwe fèt sou wout sa, paske yo genyen lontan y ap soufri avèk wout sa ki nan eta ke l ye a. Ebyen, nou menm, Info à la seconde, misyon pa nou, se pou nou fè vwa moun sa yo rive lwen, fè vwa moun sa yo rive kote ke yo pa ka rive. E nou konnen li p ap fasil pou yo rankontre avèk moun ki se otorite zòn yo. Ebyen, nou menm, nou la pou nou pran enfòmasyon sa yo, pou nou pataje yo, epi lè otorite yo jwenn jan de nouvèl sa yo, jan de enfòmasyon sa yo, m panse ke yo kapab asime sans de responsablite yo. Ebyen, jounen jodi a, te genyen popilasyon ou ankò moun yo ki nan zòn nan ki chwazi bloke wout lan e anpeche sikilasyon pou kapab genyen yon chanjman ki fèt nan wout la. Paske yo gen lontan y ap soufri avèk wout la ki nan eta sa ke l ye a. Sa vle di lè lapli tonbe, an menm tan lè pa gen lapli tou, yo oblije ap soufri. Ebyen, nan moman tou ki genyen pousyè sa yo, se popilasyon ankò pafwa ki konn ap pran ti bokit dlo voye nan wout la jis pou apeze jan pousyè egzajere nan lari a. Ebyen, jounen jodi a nou te eseye mande kèk moun ki gen biznis, kèk moun ki nan zòn nan, pou yo te fè yon ti pale, byenke nou konnen tou e pa tout moun ki aksepte pou yo parèt oubyen pou yo pale nan mikwo, yo te yon ti jan pè. Ebyen, kanmenm nou te jwenn yon moun ki te aksepte pale ansanm avèk nou. E touswit, m ap fè nou tande reyaksyon li nan mikwo Info à la seconde. Petite Anse lan nan Okap, so, li gen anpil fatra. Epi wout la kraze, yo kraze alfat yo. So, nou menm jèn nan zòn nan, so, n ap dòmi, chanm an nou plen pousyè, tout kote plen pousyè, ou konprann. Se sa k fè nou te vle pou nou te ka fè yon mesaj pase a medya pou te di m pa konnen kiyès nan ojis se ki leta paske m pa konnen m pa vle fè politik paske se yon politik y ap fè ki fè yo kraze Petitans. M pa konnen si se la ou santi ki gen fòs. Ya, men mwen menm m pa santi m ka goumen men tankou si m ap mouri. Menm lè w ap mouri w ap depase, w ap tire kò w. Sa vle di m pa konnen. Dezòd ap fèt, kèk moun ka frape, yo ka toujou eskize moun. Petitans. Paske, ya, lè dezòd la ap fèt, ya, se nou menm Petitans k ap fè l, men dèfwa tou, l ap fèt an vyolans, ou pa konn ki moun k ap frape moun ak ki moun ki p ap frape moun. Se sa k fè tankou. Jodi a nou deside bloke lari a pou Leta di yon bagay. Wi, pou Leta di yon bagay, paske nou gen anpil pousyè e nou gen anpil fatra. Se vre yo kòmanse fè yon ti bagay, yo fè ti amelyore pou nou te ka. Yo te ka retire fatra yo, bay men wout la toujou rete menm jan, kannal yo dlo pa koule, anyen pa sikile menm. Ya se sa nou ta fè pase a laprès. Apre sa nou pa ka fè anyen, ou konprann. Ok, sa vle di sa n ap di leta pou l fè la nan moman an? Ya n ap di leta so pou yo pran fòm a, pou yo pran man yo pou yo ka fè eleksyon nan peyi a epi pou peyi a jwenn opòtinite pou devlope, pou gen chanjman. Pou nou menm jèn yo, nou ka jwenn kote pou nou travay, pa gen travay, pa gen anyen, okenn devlòpman menm, menm, menm. Wi, jan nou sot tande l, medam e mesye, ebyen se konsa sa ye nan zòn Petitans. Jan nou kapab tande l, zòn sa ki vrèman enpratikab, malgre yo te swadizan amelyore, pote yon amelyorasyon ladan l parapò avèk twou ki te genyen nan lè lapli tonbe yo. Dlo yo konn devaste wout lan, yo pote yon pakèt bagay ale ki vin kreye yon pakèt twou. Ebyen, amelyorasyon ki te pote yo, se paske twou yo, yo vin bouche nòmalman. Twou ki te genyen sou wout lan, sa vle di jan wout lan te kraze avèk pil twou yo, yo amelyore l, men sa pa vle di ke pa gen pwoblèm. Sa vle di moman yo la se pousyè epi kanalizasyon yo tou, e akoz kanalizasyon pa fèt ou konnen dlo a p ap ka sikile byen, dlo a p ap ka jwenn wout pou l pase, ebyen sa vin koz lè lapli tonbe tou, e dlo yo gaye nan tout wout la, rantre kay moun, dlo monte, e sa vin mete moun k ap viv nan zòn sa a nan difikilte. Wi, ebyen nou konnen se nou menm ki vwa yo, se nou menm ki kapab fè vwa yo ale pi lwen, paske yo menm yo ka toujou fè yon seri de bagay, bloke wout, etsetera, men pou vwa yo rive pi lwen, fòk yo pase atravè rezo sosyo yo. Ebyen, nou menm nan Info à la Seconde, nou la pou nou pataje tout sa ke nou jwenn kòm enfòmasyon, san ke se pa nou menm k ap voye monte oubyen kreye yon seri de bagay ki pa vrè. Nou menm nou pa fè jan de aktivite sa yo sou medya pa nou. Ebyen, nou la pou nou fè w konnen tout sa k ap pase atravè Ayiti, ebyen, poukwa pa atravè echèl entènasyonal lan tou. Ebyen, nou menm nan Info à la Seconde, nou la pou nou toujou kenbe w enfòme e a chak fwa genyen yon nouvèl update. Mèsi.